Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè n ap gade videyo sa mes amours. Nou sou chanèl Francia Edius, m ap konseye nou abòne avèk chanèl la, ban m yon like, abòne, kite yon kòmantè pou mwen. Sa fè lontan mwen pa konekte, m ap salye tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an. Mwen ap di yon gran mèsi. M remèsye tout moun. Jodi a mes amours, mwen te wè se bon. Mwen t ap repase cheve m, mwen t ap blo yo. Mwen te wè l te bon pou m te pataje l avèk fan mwen yo. M ap di tout moun ki abòne avèk chanèl la yon gran mèsi. Kontinye sipòte m. M ap sipòte w tou. Ban m yon like epi m ap ba w yon like. Mwen kòmanse videyo a mes amours. Mwen te lave cheve m, epi m kite yo byen sèk. Epi lè m fin kite yo byen sèk, mwen di se bon pou m blo yo, pou m fè kò m bèl. Epi m trase yo, men mwen pa mete pomad. M pa mete pomad, m pa mete nan anyen. M senpleman lave l, epi m trase yo. Apre sa pou m blo cheve a. Men, lè w ap blo cheve a, ou pa sipoze mete pomad. Depi w fin lave cheve a, ou pa sipoze mete anyen, anyen, anyen ladan l. Epi, ou kite l sèch, byen sèk, paske si w repase l avèk cheve w tou mouye, y ap kase. Ou sipoze sèk yo byen sèk. Apre sa, ou pa mete pomad, ou pa mete anyen. Apre sa, ou kòmanse blo yo. La, nou ka wè, mwen, m ap trase yo pou m repase yo tranch pa tranch. M ap trase yo pou m kòmanse pase yo ti kal pa ti kal pou l te ka byen pase. Nou wè mes amours, m ap demele yo pou m te ka blo yo. M ap demele yo, m demele yo, fò w byen demele cheve a epi lè w pase blo a, epi pou l ka alonje. Li ede m anpil. Chak tan, depi m lave cheve m, m toujou blo cheve m pou te ka fè yo gen pwent. Ou konprann? Pou ka fè cheve a gen pwent, ou byen bare yo epi ou demele yo pou ka repase. La, nou ka wè, m kòmanse pase fèm pou mwen blo cheve a. Rete swiv avè m, pa dekonekte. Rete la pou ka wè dènye ti bout videyo final la pou wè kòman tèt la te sòti. La, m kòmanse blo cheve a. Ou konnen se ayisyèn nou ye, cheve a ap pèdi grenn. Nou blo l pou nou voye tèt nou sou koulè. Nou wè? Tant w ap blo l, w ap demele l pou ka wè kòman videyo a, kòman cheve a sòti. La m ap mete blo m ladan. Ou pa bezwen moun pou fè tèt ou bèl. Si w gen kòb, w al nan studio. Ou pa gen kòb tou, depi w gen materyèl la lakay ou, ou gen fè a, ou just lave cheve w epi ou fè sa w ka fè nan tèt ou. Mwen menm se mwen ki toujou blo cheve m pou kont mwen depi m fin lave cheve m. M pa bezwen moun. Gen moun ki pè, yo di yo pa ka repase l pou kont yo pou yo pa brile nan fè a. Mwen menm, m repase l pou kont mwen senpleman. Lè w ap pase cheve w pou kont ou, fò w gen teknik pou repase cheve a. Ou pa sipoze foure fè a nan po tèt ou. Ou sipoze foure l nan pwent lan. Ou kòmanse nan pwent, ou kòmanse nan pwent, de pwent, ou rive nan rasin. Men ou pa sipoze foure l twò nan po tèt la, paske ou konnen po tèt la sansib. Depi bagay cho a kole ladan l, paske li gon vapè k ap degaje ladan l, l ap antre nan po tèt la. Men, se konsa mwen menm m toujou repase cheve m pou kont mwen. Depi m wè cheve m yon ti jan lèd, m pran fè m, m gen pomad lakay mwen, epi m gen krèm cheve, m repase cheve m, epi m pase ti krèm mwen dja, epi tèt la bèl. Depi w gen ti fè sa, pa neglije lave cheve w, epi blo l lakay ou. Konsa tou, depi w gen kòb la, ou ka fè tèt ou plezi, w al nan studio, men e pa chak jou ou gen kòb pou peye studio, lè fini peyi Chili tou, se pa yon peyi ki gen tan, chak jou w ap travay, gen moun tou ki gen, menm ke l pa nan travay, li gen timoun, li gen timoun pou jere, sa vle di tan pa fasil. Men depi w gen materyèl lakay ou yon moman, ou fè tèt ou bèl, ou voye kò w sou koulè. Ou konprann mes amours? Pa neglije ban m like la, kite yon ti kòmantè pou n sipòte m. Sipòte m, m a sipòte w, epi konsa, nou ap ede lòt avanse. Lè m fin bay premye kouch la, n ap wè kòman cheve a sòti. Epi dezyèm kouch la tou pou nou di m ki diferans ki gen ak premye a. Paske premye a nou te wè tèt la vrèman lèd, tèt la vin lave, l vrèman lèd kounya la. Yon sèl moman m voye tèt la sou koulè. Nou pral wè. Rete la, pa dekonekte pou nou wè dezyèm kouch la. Se kòmsi se pèmanant mwen met nan tèt mwen. Se kòmsi se pèmanant mwen met nan cheve m. Cheve a klere, li bèl. Nan dezyèm kouch la, ou mete pomad ladan l pou fè l swa, epi lè w ap pase fè a pou l vin ba l yon lòt stil, pou l bay yon lòt estrikti. Nou konprann mes amours? Se konsa ou repase cheve a. Se nan dezyèm kouch la ou mete pomad, men li. Ou wè premyè kouch la? Men li. Se kòmsi se pèmanant mwen mete nan cheve m. Sa la, dezyèm kouch la m pral bay la la. Kounya la m met yon ti pomad vazlin ladan l. Ou wè jan cheve a swa? Se kòmsi se pèmanant. Epi cheve a long tou. Nou ka wè nan premye bout la lè m potko repase cheve m, cheve a te, cheve a long wi men li pa t bèl konsa. Paske e pa blan m ye, se ayisyèn mwen ye. Cheve a yon ti jan long men li te rantre paske ou konnen m te fèk lave l. Men lè m fin pase l, men nou ka wè. Nou wè kòman cheve a ye? Cheve a byen bèl, trè soup, trè swa. M ka fè nenpòt kout peny mwen vle avè l. Nou ka wè sa. Kounye a ou menm pa neglije, depi w gen fè a lakay ou, just lave cheve w, epi ou sou koulè. Men ni, cheve a trè soup, trè swa, trè bèl. Bèl bagay. Ekri m nan kòmantè a pou di m sa w panse. Byen ke m pa tèlman fè l twò swa non, paske m pa tèlman blo l twò swa, paske m te jis bezwen kraze yo pou m bay yon lòt fòm, yon lòt estrikti. Men ou menm tou, si w vle cheve w pi swa ke sa, ou ka toujou pran tan w pou fè l pi bèl, pou fè l pi bèl, pi swa. Ou konprann? Mwen menm konsa m te vle l, se konsa m renmen l. Sa ka rive ou menm ou vle l pi swa, ou vle l pi bèl ke sa. Se te yon plezi mes amours. Ciao!